Hola migrante, una hola para todos. Programa conduce Malicha Caldes, Lifet Nelson. Síganos a través de nuestras plataformas YouTube Lifet Nelson, Facebook Nelson Migrantes. Hola migrante, una hola para todos, para todos. En Chile en general, que a veces encontramos algunos hermanos haitianos que tienen hijos con una mujer, que ellos lo dejan y se fueron. Se fueron, dejar la mujer sin tomar el caso del niño, porque Claro. Eso también es un, ¿cómo puedo decir? Eso también se le puede llevar preso, porque Por eso yo te lo digo en español y tú se lo dices en creol después. Exactamente. Vamos. Ya, mira. Bueno, esta situación es respecto a un caso que tenemos, y en realidad hay varios, de mujeres que están quedando solas con sus bebés, sola a cargo de su hijo. Bueno, en Chile también pasa, no es que solamente les pase a los haitianos que dejan algunos a su esposo, esposa, pareja, polola, lo que sea. Los chilenos también hacen eso, es casi, es así, esa situación es como para todo en realidad. Pero en Chile hay una ley que protege al niño y los derechos del niño también, y tiene que ver con la pensión alimenticia, que si el niño está reconocido por el padre, la madre puede demandar a esa persona y exigirle que a través de los tribunales, del tribunal de familia, un pago mensual por el cuidado del niño. En alimentos. Si la persona no paga, tiene también la posibilidad de que lo pueden tomar detenido y pagar también su pena en cárcel. La idea es que eso no pase, para que las personas también se prevengan de hacer eso, de dejar a los niños solos, porque igual hay que preocuparse de los hijos, independiente que la mamá ya no esté con ustedes, o sea, que ya se terminó el amor, digámoslo así, pero los hijos, uno no puede terminar el amor con los hijos. Entonces, la idea es que las personas, el que sea de la nacionalidad que sea en Chile, tiene que ser responsable de su hijo. Entonces, tienen que saber que también ellos están bajo la ley chilena, y eso es bien grave, que si los detienen y no pueden trabajar, entonces ellos, o sea, no pueden pagar la pensión alimenticia a su hijo, tienen que pagarla preso. Y después igual pagar. Así que eso no es bueno. Así como la ley que también tiene la violencia contra la mujer. Hay que tener mucho cuidado. Bueno, en realidad no hacer eso. La verdad es que no hay que hacerlo, pero también tienen que tener cuidado porque hay cosas de cultura que de repente uno piensa que no, en mi país puede ser normal tal cosa, pero acá no. Entonces es diferente. Bien, es normal, Malicha. Un padre tiene que trabajar para alimentar a su hijo. Entonces, también si él se ha hecho cargo y súper bien. Pero es mucho más complicado si el padre se dejó el hijo con su mamá, porque puede ser que el padre, si ellos están juntos creciendo al hijo, será mejor, porque al dejar el hijo con su madre es peor para ella, porque ella va a tener que, cualquier cosa puede llegar. Por ejemplo, la persona puede llegar en un momento en que no se puede seguir más, porque para conseguir dinero, para conseguir posibilidad para alimentar el hijo, porque va a llegar un momento, le va a desconcentrar, ya no va a poder seguir con ese trabajo, entonces va a cambiar la idea, se puede pensar cualquier cosa. Entonces, yo pienso que es muy importante, le voy a explicar en creol con nuestros hermanos haitianos que están en Chile, que están dejando las mujeres con niños y se fueron. No tienen que dar la fuga, hermanos. Es muy complicado. No, tienen que hacerse cargo de su hijo igual, porque eso también los respalda a ellos si van a trabajar, no tienen problema, de ninguna índole, nunca los van a tomar detenido ni nada de eso, pues si ellos son responsables con su hijo, las mujeres no los van a demandar. Zanmi ayisyen ki ap swiv la, m panse ke nou tande, nou genyen enfòmasyon. E ke anpil nan nou, nan mesye yo, souvan fwa, nou ki pran malè plezi nou, kite nou fin fè yon pitit ansanm avèk yon fi, nou kite fi a, nou ale. Anndan Temuco la, nou rankontre plizyè ka konsa. Genyen plizyè moun nou jwenn ki avèk pitit e ke papa yo, swa mesye a yo kite yo y al Brezil, oubyen yo kite yo y al Meksik, oubyen m pa konnen, oubyen yo abandone fi a avè l. Mesye, nou te gen koutim sa depi ann Ayiti, m panse ke nou pa ka moute avyon pou n vin nan yon lòt peyi e nou wè kijan peyi a. Wi, gen chilyen ki gen pitit, ki p ap viv avèk timoun nan, ak manman l, men li pran swen pitit li. Men ou menm antanke Ayisyen, ki konsèy m genyen pou ou? Pa bliye ke ou menm, mesye, fòme yon fanmi se yon bagay ki bèl anpil. Pou w gen yon fanmi, ou gen madanm ou, ou gen pitit ou, sa bèl anpil mesye. Mwen menm, ki konsèy m genyen pou nou apati de jodi a mesye? Mesye, si ou menm, ou konnen ke ou genyen yon pitit, enben, ou menm ki fin gade, ki fin fè pase, pran tan w swiv emisyon sa ansanm avè m, al reflechi apre sa. Ok? Al reflechi pou w wè si w pa fè yon erè. Paske viv ansanm avèk madanm ou nan kay, avèk pitit ou, se yon bèl bagay li ye. Sa m di nou an, se yon bagay ki klè wi. Sa m di nou an klè mesye, viv ak madanm ou, pitit ou nan kay, se yon bèl bagay li ye. Fòk genyen amoni tou wi. Men, ban m di nou yon bagay. Èske li pa bon si kounye a w al travay, fi a rete l avèk timoun nan? Men kounye a lè w kite timoun sa a bay fi a, kisa w di l fè? Èske fi a ka al travay pou l okipe timoun nan? Ki bò, nan ki kay li pral rete? Lè sa w voye l al viv nan lari. Men l pa bon. Mesye, nou te gen koutim sa an Ayiti, nou pa ka kontinye ansanm avè l. E pa bliye ke an Ayiti, moun nan te gen posibilite, ok, moun nan te an Ayiti, li te gen posibilite pou li jwenn paran l ki ba l yon kote pou l rete. Men Chili pa gen sa. Obligatwaman, mesye, fòk moun nan peye mwa kay la. Kounye a w pral lage l nan sinistre. Li pa bon, li pa fè sans. Mesye, m konseye nou, antanke konpatriyòt ayisyen, an nou pran responsabilite nou. M di nou sa ankò, an nou pran responsabilite nou. Kòman w konprann yon nèg lage yon fanm avèk de pitit epi l vire do l, li kite l? Youn ki gen yon 2 zan, epi yon lòt ki gen kèlke mwa. Ou kite l avè l, sa w di l fè kounye a la? Men kisa pou l fè? Kisa w voye l al fè? Èske w pa voye kounye a? M panse ke se youn nan de rezon ki koz souvan fwa e ke anpil Ayisyèn nan Chili ta kapab fè move bagay. Anpil ladan yo te gen dwa fè move bagay. Paske ou te renmen ansanm avèk moun nan, ou ba l anpil espwa, ou chèche, ou anfèmen yon kay, ou mete l, ou rete ansanm avè l nan kay la, yon senp ti bagay ki pase, ou leve, ou ale. M panse ke m ap travay sou sa pou m vini avèk de moun la, se pa tankou mwen menm ki pral vini pou kò m non, men nou pral vini avèk de moun, ou konprann. Pa egzanp, m ta pran yon moun ki gen yon madanm, pitit li, epi pou l vin chita la, pou l dyaloge, pou l pote de konsèy pou nou mesye. Fanmi ki bon, ki satisfaksyon ki gen anndan yon fanmi. Mesye pa bliye, lè w sot travay, hein, Jano, Jano Robinson di m, lè w sot travay pou ti pitit ou ap gade w, mesye, ap leve tèt gade w, kijan sa ye? Sa bèl. Men mesye, si nou konnen ke nou pran tout malè plezi nou, nou gen madanm nou, pou n ap kite l, epi nou menm, nou vire do nou, men pa bliye moun nan gen 2 pitit oubyen l gen yon pitit nan men l, oubyen l gwo vant, men kantmenm fò l peye kay, fò l manje. Èske peyi Chili pral fè tout bagay pou li? Èske legliz yo ap fè tout bagay pou li? Souvan fwa m konsidere nou kòm de mechan. Li pa fè sans. Men paske pa bliye ke moun sa ou vire ou kite jodi a, men avan ou te ini w ansanm avè l. Ok, pa gen pwoblèm. Gon bagay ki pase, nou pa kapab viv ansanm, se vre, ou dwe ale. Men, zanmi m, pandan w dwe ale a, men si w te gen yon pitit pou ou, ou dwe pran responsabilite pitit ou. Antanke yon sitwayen. Ou pa ka pran pòz matyo w, men matyo a se pa li sa. Se pa li ki matyo a. M pi matyo pase w wi nan sans lan. Si mwen menm m pran responsabilite pitit mwen, ok m konnen fi sa te ansent pou mwen, li vin akouche, ok m pa kapab rete ansanm avè l, m pran responsabilite pitit mwen, m pi matyo pase w. Ou menm k ap mache jodi a la w avèk yon fi, demen si Dye vle w avèk yon fi, aprè demen w ak yon lòt, ou pa matyo. M pi matyo pase w. Paske m se yon sitwayen. Konpatriyòt, jodi a m panse gen de konpòtman pou nou pa afiche. Pa bliye, yo di nou sa tou. Fi a, li genyen tout posibilite, lè ke ou menm li gen yon pitit ansanm avè w, ou vire w ale w kite l ak pitit la, li kapab ale li demanda w. E depi l al nan PDI, li di sa, li parèt ansanm avèk foto pyès ou, oubyen l parèt avèk nimewo rout ou, li ta menm parèt avèk non w sèlman, li byen ekri non w bay, y ap chèche l. Pa bliye, peyi Chili se yon peyi ki sou kontwòl. Peyi Chili se yon peyi ki sou kontwòl konpatriyòt yo. Nou pa ka fè sa nou vle ladan. Ok? Nou pa ka fè sa nou vle ladan. Bagay yo pa konsa.